w ap byen fè l. Ah, n ap byen fè l. W ap jere gwo nèg ou wi. Ah, ou konnen, man. Yo, ban m di w, man. Avan yè, men yon ti rechèch ke m ap fè. Selon sa mwen jwenn, mwen wè, se la pensée ki pi rapid dans l'univers. Èske w panse se vre? Bon. M konnen ou pral ban m repons pa w. Non, m ap di w, deja konnen m ap ba w repons pa m. Paske mwen menm, daprè analiz m fè, se lalimyè ki pi rapid dan linivè. Kòman sa lalimyè ki pi rapid dan linivè? Wi, se lalimyè ki pi rapid dan linivè. M di w e la panse ki pi rapid dan linivè, ou menm ou di m se lalimyè ki pi rapid dan linivè. Bon, sa l ap di konsa? Woy. Gade eta misye, mesye. Ou gentan wè nan eta m nan? Men m di w se lalimyè ki pi rapid dan linivè. La panse ki pi rapid dan linivè, li menm l ap di m. Zanmi m di w se lalimyè ki pi rapid. Men bon, ok frè pa m, ou fini frè m, ou fini. Ou toujou konnen w menm. Gen la, gen la, gen la. Gen la bro. Sa k ap fèt menm? Yo, yon diskisyon misye ap fè avè m la, etan done ke yo pa t konn sa k t ap pale a. Pou m di misye ke se la panse ki pi rapid dan linivè, li menm li di m, l ap pale yon pakèt tenten. M di misye se lalimyè ki pi rapid dan linivè. Ok, ban m di w, talè, m dakò a sa l di a, ou tande sa m di a tou, daprè w menm, si w t ap di yon bagay, kisa w panse l t ap ye? Sa m te kab di ki pi rapid dan linivè, se dyare. Men kounye a n ap pale avè l, men l ap ranse. Gade eta misye li menm, n ap pale serye avè l, l ap ranse. Ok, e dyare ki pi rapid dan linivè, èske w ka bay rezon ki fè li menm ki pi rapid? Aprè swa m gon dyare, distans pou m panse, pou mwen limyè l koule lontan.